Pastè Paul ak madanm li Denise Paul k ap prezante ou seri Di Laverite. Sou chanèl sa a, nou louvri zye nou di laverite lòt moun p ap di. Si w ta renmen sipòte ministè sa a, n ap alò abòne, pataje videyo sa a pou plis moun ka wè l, klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè nou poste yo. Jodi a, n ap gade uityèm plè a, sotrèl oubyen krikèt anvayi Lejip. Si w te rate videyo nou fè sou premyè jiska setyèm plè a, yo disponib pou ou sou chanèl la. Hello everyone, your friend, Pastor Lepton Paul and his wife Denise Paul presenting you the rubric Tell the Truth. On this channel, we are opening eyes. We tell the truth others will not tell. If you would like to support this ministry, subscribe, share the video so more people can see it, and click the bell to receive new videos when we post them. Today we are looking on the eighth plague. Crickets invade Egypt. If you missed the first seven plagues, they are available on the channel. You can see them. Plè tanpèt grèl melanje ak dife a te aneyanti tout rekòlt ak majorite plant ann Ejip. Nan uityèm plè sa a, sotrèl ap devore ti rès resous ki te siviv setyèm plè a. Nan Egzòd 10 vèsè 12 pou rive nan vèsè 15, alò, n ap ankouraje ou li tout vèsè yo, men n ap parafraze pou nou kapab ekonomize tan. Letènèl dit a Moïse, Étends ta main sur le pays d'Égypte, et que les sauterelles montent sur le pays d'Égypte, qu'elles dévorent toute l'herbe de la terre, tout ce que la grêle a laissé. Moïse étendit sa verge sur le pays d'Égypte, les sauterelles montèrent sur le pays d'Égypte. Elles couvrirent la surface de toute la terre, et la terre fut dans l'obscurité. Elles dévorèrent toute l'herbe de la terre et tout le fruit des arbres, tout ce que la grêle avait laissé. Avèk uityèm plè sa a, sotrèl devore tout sa k te rete kòm vejetal ann Ejip, ke se nouvèl rekòlt ble yo, ke se lòt plant ki pa t ko pouse avan tanpèt grèl la. Plague, storm, hail mixed with fire destroyed all the crops and most plants in Egypt. The eighth plague, locusts, are devouring the few resources that survived the seventh plague. Exodus 10, 12 to 15, which we encourage you to read all the verses because we are just paraphrasing to save time. The Lord said to Moses, Stretch out your hand over the land of Egypt, and let the locusts rise over the land of Egypt, that they devour all the grass of the earth, all that the hail leaves. Moses spread his orchard over the land of Egypt. The locusts rose on the land of Egypt. They covered the surface of the whole earth, and the earth was in darkness. They devoured all the grass of the earth and all the fruit of the trees, all that the hail had left. With this eighth plague, the grasshoppers devoured all that was left as vegetation, which is the new crops of wheat and other plants that had not yet grown before the hailstorm. Envazyon sotrèl yo oubyen krikèt yo pa yon bagay ki ra o Mwayen Oryan e ann Afrik. Men, sa k te rive ann Ejip la te eksepsyonèl. Yo poko janm viv envazyon krikèt nan yon dimansyon parèy. Istwa aprann nou ke esen sotrèl oubyen krikèt sa yo kapab devore e detwi rezèv alimantè nan plizyè vilaj nan yon espas de kèlke minit sèlman. Sotrèl yo devore tou sa ki vèt, chak fèy e chak branch zèb. Invasions of crickets or locusts are not uncommon in the Middle East and in Africa. But what happened in Egypt was exceptional. They have never experienced an invasion of crickets at such a level. History teaches us that swarms of grasshoppers or crickets are capable of devouring and destroying food reserves in several villages in a space of only a few minutes. The grasshoppers devour everything green, every leaf and every branch of grass. Avèk uityèm plè sa a, Bondye frape les dieux de la culture, les dieux de l'agriculture, Osiris, le dieu agricole en chef, et Anubis, le gardien des champs à tête de chacal. Li frape tou Isis ak Sèt, de dye ki chaje pou pwoteje rekòlt ann Ejip. Anouvo, kòm pou plè avan yo, idòl ejipsyen yo te fè silans devan la majesté du Dieu Tout-Puissant. With this plague, God struck the gods of culture or agriculture. Osiris, the chief agricultural god, and Anubis, the guardian of the fields with the head of jackal. He also hit Isis and Seth, two gods who are charged with protecting crops in Egypt. Again, as for the previous plagues, the Egyptian idols were silent before the majesty of God Almighty. Avèk destriksyon total rekòlt yo, popilasyon ejipsyèn nan te ozabwa e famin ak grangou te tonbe sou yo. Tout chan yo te devaste avèk tanpèt grèl, boule avèk dife, e sotrèl oubyen krikèt te devore ti sa k te rete pou yo ta siviv. Sitiyasyon sa a temwanye, sitiyasyon sa a montre enpwisans fo dye ejipsyen yo. Nou ta ka mande kisa moun ki t ap adore idòl sa yo t ap panse, lòske yo gen tout dye pwotektè sa yo epi pou yo ap sibi yon devastasyon parèy. With the total destructions of the crops, the Egyptian population was at the bottom and now faced with famine and starvation. All the fields were devastated with storm hail, burnt with fire, and grasshoppers or crickets devoured what was left for them to survive. This situation testified the impotence of the Egyptians' god. We could ask what the people worship these idols were thinking when they have all these protective gods and they undergo such devastation. Antouka, Farawon te kontinye ap fè diplomasi e l te koz Ejip frape ak yon nevyèm katastwòf, ak yon nevyèm plè ke n ap vin analize trè byento. In any case, Pharaoh continued to do diplomacy, and he caused Egypt to be hit with the ninth catastrophe or plague that we will analyze soon. Mèsi paske w te gade videyo sa, n ap envite w abone, kòmante, pataje, klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè n poste yo. Thank you for watching this video. Once again, we invite you to subscribe, comment, share. Click the bell so you can receive new videos when we post them. Silvouplè pran opòtinite sa pou rankontre ak Jezi si w poko fè sa. Please take this opportunity to meet with Jesus if you haven't already. Jis repete kout priyè sa avèk nou. Just repeat after us. Senyè Jezi, Lord Jesus, mwen rekonèt mwen se yon pechè. I recognize that I'm a sinner. Mwen kwè w te mouri pou mwen. I believe that you have died for me. Mwen remèt ou lavi m. I give you my life. Tanpri vin nan kè m. Please come to my heart e sove m. And save me. Amèn. Amen. Nou deklare benediksyon Bondye sou lavi w. We declare God's blessing upon your life.